Maten an m ap salye tout moun nan depatman Sidès. Li enpòtan maten an pou m fè ti videyo sa pou depatman an, pou tout moun wè sa k ap pase nan lopital la la. Mwen m se Leriche Moïse. M toujou la n ap batay pou n ap denonse sa k ap fèt ki mal nan depatman an. Maten an m te fè aksidan, m vin nan lopital la. M rive la a 10 è, 10 è 7. E m pa ka jwenn sèvis. Rezon, yo di m pa gen kouran. M vin la, m jwenn yon pakèt malad la depi maten yo la. Gen k la avan m, gen k la depi a 6 è. Men malerezman tout kouche la nèt. E m pa vle montre imaj yo. Gon chalè la k ap touye moun. Gen moun ki kouche la sou kabann lopital lan, ki fè kè, gen ki fè tansyon. Yo ta dwe gen vantilatè, yo ta dwe gen yon bon ti van la, men yo pa kapab, rezon. E yo kouche, pa gen kouran. Doktè pa ka fonksyone nan lopital la. Poutan, yo toujou ap di, depatman Sidès gen otorite, l gen chèf ladan. Mwen menm jodi a, m te toujou konn di l, m ap demanti l, e m ap denonse l yon lòt fwa ankò. Pa gen otorite nan depatman Sidès. E m ka di, gen nèg k ap plen pòch, gen nèg k ap fè lajan, gen nèg k ap vòlè nan depatman Sidès. M pran angajman sa a pou m di l. Men pa gen okenn otorite, pa gen chèf nan depatman an. Kòman w fè pou konprann nan yon depatman kote moun vin lopital lan, y ap soufri pou kouran, doktè pa ka fonksyone, pa gen kouran, moun chalè ap touye moun anndan, gen moun ki vini, se tounen yo oblije tounen, ou pa jwenn pèsonèl anndan an ki pase paske pa gen kouran. E jiskaprezan kote n ap pale la a, pa gen moun ki ka di ki sa k pase. Ki sa k pase? Sa k fè pa gen kouran? Èske se pwoblèm gaz? Pa gen moun ki konnen. M gen yon zanmi m la, nou p ap pè pale, m gen yon zanmi m la m kontre tou k ap soufri nan lopital la. Nòmalman nou menm nou gen maladi, nou gen malad, nou gen anpil malad nan lopital la la k ap soufri. Gen ki fè tansyon, ki fè dyabèt. Yo menm moun sa yo, ou konnen yo pa ka soufri pa rapò avèk chalè a la. Gon chalè atwòs anndan la. Nou menm sa n ap denonse atravè Sidès la, se pa rapò ke nan sitiyasyon ke nou ye la a, nou menm nou vle ke nou menm pou nou, pou l chanje, pou mòd de vi sa chanje, pou gon lòt Jakmèl, pou dirijan nou an panse, pou gon dirijan tèt pansant pou Jakmèl, nou pa gon dirijan k ap plen pòch, nou pa gen mèsenè. Gade yon direktè, yon direktè lopital ta sipoze pase, oubyen ta gon pèsonèl ki di, men pou ki rezon gwoup elektwojèn sa pa an fonksyon? Èske se gaz oubyen sito pral gen, pa gen oken pèsonèl ditou ditou ki ba nou lamen fòt. Mèsi, mèsi zanmi m. Jan n ap konstate la, mwen menm lakay mwen m ap oblije tounen ankò. M pa jwenn sèvis anndan lopital la. M pa ka jwenn sèvis. M ap oblije tounen, men jodi a m ap di l ankò, otorite nan depatman Sidès yo, m ap pale avè nou jodi a. Pa gen nou k al travay pou moun. Nou al plen pòch nou, fanmi nou, madanm nou, ti zanmi nou. Se yo nou okipe. Men moun yo n pa okipe yo. Antouka mesye, on jou kanmenm n ap wè l. Jounen jodi an, lè w vin nan, m p ap di lopital, tonm blanchi. Lè w vin nan tonm blanchi sa a, fò m ri, sa se yon tonm blanchi, rezon, se yon tonm blanchi. Lè w ale, se ou menm ki pou, alavèy m vin la, se mwen k al achte twal gaz mwen, tout bagay nèt. Se règ mwen. Men jounen jodi an la, vin la, m vin avèk bandaj mwen, tout bagay, paske yo te di m vin avè yo, m pa ka jwenn sèvis. Antouka, mesye, nèg k ap di yo se otorite nan depatman, senatè, depite yo, m demanti nou la mwen menm. Leriche Moïse demanti nou. N a kwaze pi devan, mesye. Si l bon pou nou, n a wè l.